Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Wa Info 509 yo. Jodi lendi ki se 21 oktòb 2024, aprè tout masak ki te fin pase semèn pase a nan prizon Haina a, kote ke yo mete tout depòte yo, mezanmi, gen yon masak ki te pase la, nou pèdi plis ke 200 ayisyen, sa k blese pa konte. Yo pa janm vle bay kantite moun ki mouri yo paske nou konnen dominiken se konsa yo fè, y ap fè peyi paske se pa ayisyen non, nenpòt sa k pase yo lage l sou rezo sosyo non, dominiken ap fè peyi. Anojou la, yo di w gen 3 moun ki blese nan masak ki te pase Haina, men yo pa janm vle bay kantite moun, nenpòt 12 anbilans k ap bwote mò, k ap bwote moun ki blese. Konprann sa m ap di w lan, jodi lendi an ki se 21 oktòb 2024 la la, masak pi rèd an Repiblik Dominikèn, nan zòn La Romana, se lave y ap lave, w anndan lakay ou yo pase yo pran w, ou nan travay ou yo leve w pi rèd. Ann al gade ansanm avè m kòman sa te ye. Mezanmi pa bliye se sèl fason n ka ede chanèl la grandi, abòne, pataje l pou nouvèl sa tonbe nan zòrèy tout ayisyen menm kote nan dyaspora. Anpil love pou nou, ann al swiv avè m.